Hey, good game, good game. Ou konnen yo pa nenpòt ki sa nou fè. E ki enpresyon de match sa la? Bèl bagay, m manke mouri la wi men. Sa w panse de nimewo 12 la, fanatik nimewo 12 la, dènye nèg ki kanpe a, k t ap fete, k ap selebre a, ki t ap chofe a? Ou konn non misye? M pa konn non l non. Misye rele Jerry Jean Louis. Monchè, misye pou kont pa l 50 moun. Ay, ay, ay. And he can have more football in the team and is like more energy for the team. And you can show the experience and it's good for the team. Thank you. Awesome. Thank you very much. Good stuff, man. Si yo gade plis, yo te ka jwenn plis nèg ki te ka ede yo. Men m panse ke se yon bon debi pou li. E li vle reprezante foutbòl ayisyen an malgre sitiyasyon an. Ki enpresyon de match sa? Dejèn. Se ki medya? Non monchè, sa son fanatik. Ou pa t wè sèl mwen menm ki t ap fete, ki t ap chofe nèg yo anlè a? Mais écoute, Didn't you see that? Vous l'aviez vu? Ouais, bien sûr, bien sûr. Ah, bah, ok, so vous l'aviez vu, donc ça suffit. Exactement, c'est un très bon match. Encore, on a plus à vendre que d'autres choses dans cette prestation. C'est pas le résultat qui compte. Oui, le résultat il compte pour, on va dire que dans les statistiques, mais au fond, c'est l'apprentissage que les gars, les entraîneurs et surtout les staff techniques a pu mettre en place pour l'équipe, pour la préparation de la Coupe du Monde, tel est le cas vraiment pour ces deux matchs. Donc, je pense que le résultat, c'est pas autant important que les mises en place que les entraîneurs, les ajustements et les joueurs qu'ils ont à voir vraiment dans ces deux matchs-là. Bon bagay, m apresye kòmantè. Le plaisir. Yes. Légende, ki enpresyon apre match sa la? Bon, satisfè, paske nòmalman, on s'y attendait, on a joué un bon match, et puis tout simplement, il y a des petits trucs encore à faire, men tout bagay ap mache byen, epi nou satisfè tout senpleman de se match ke nou te ka genyen, nòmalman, lojikman, nou ta sipoze genyen, nou rate plis okazyon ke yo, epi gòl la nou pran, nou konnen depi ou pa bay ou pran, se egzakteman sa ki rive nou nan bis anlè a, bon, bon, sa va, gen ti travay a fè, gen des améliorations, epi n ap rete tèt frèt, epi preparasyon a fèt pou Koup di Mond lan. Trè byen. Men lejand la, ou te bezwen pale avè l la, men se nou mèt ou ka pale avè l. Ah, lejand, kòman w ye? Enben, nèg anfòm, wi. Ki enpresyon de match sa ke n sot jwe a, de 2 match preparasyon ke n fè yo? Bon, mwen panse ke match sa te enpòtan pou plizoumwen tout moun, menm nou menm kòm piblik, kòm medya, te gen yon ide de pwogrè ekip la, epi de plizoumwen fè konesans avèk jwè yo yon ti pe plis. E mesye yo te pèfòman, nou wè de trè grann endividyalite. E bon, gen de moun reyèlman ki chame m patikilyèman, se Rolenski ki fèk sot Ayiti lan vyolèt la. Nou wè gen de jwè an Ayiti, m toujou ap di moun yo sa. E pou coach la te reyèlman plis gade chanpyona a, paske gen de twa lòt mesye ankò ki te ka ede li. Epi answit, epi Isidor ke tout moun te anonse, li pwouve reyèlman ke se yon danje pèmanan li ye. Ya. Donk, wi, seleksyon ret kèlke match pou jwe. Donk, ou panse ke 2 leson sa yo ke n sot aprann fas a Tunizi epi Island nan, yo kapab ede nou devan Mawòk avèk Ekòs? Men sa se si, se si. Se sa k fè match sa yo, yo fè yo, se pou fè evalyasyon ekip la, e gade yo ki jwè k ka kowabite avèk yon lòt plis, se sa w fè kòm coach. E m panse coach la, li pral etidye videyo l byen, gade pèfòmans nèg yo, epi pou vin avèk yon fòmasyon kòrèk. E jeu d'ensemble lan menm, kòman w te wè jeu d'ensemble lan avèk nouvo jwè yo? Li poko ka klik paske ou konnen nèg yo pa jwe tout tan ansanm, se nòmal, men gen anpil endividyalite. Lè ou ka reyèlman konvèti endividyalite yo an jeu d'ensemble. Li p ap twò difisil e nou gen de trè bon jwè. Raple moun yo ke w se Zenono, de ki ane a ki ane w jwe nan seleksyon nasyonal la? De 74 jiska 2000, m jwe epi bon, se te. Ou te jwe, ou te coach. M te jwe, m te jwe, m te coach. Yes. Nou remèsye w pou sèvis ke w rann peyi an, epi bon, kontinye ap vin la, sa ankouraje nèg yo, nèg yo wè gen nèg ki te fè pakou la deja, donk sa ap pèmèt ke nou, yo kontinye amelyore, yo gen bagay pou yo gade dèyè, yo gen bagay pou yo gade vè lavni. Donk mèsi anpil pou prezans ou. Depi gen match, m toujou wè w wi mwen menm. Wi, se sa l ye, paske ou konnen, e se yon bagay chanèlman nou lye avèk foutbòl la. Nou konn sa l ka fè pou pèp ayisyen. Nou te bezwen tip de fyète sa yo, referans sa yo. E paske yo pa pale twò byen de nou lan anpil bagay, men foutbòl la omwen pwouve ke nou gen yon enòm resous. Nou gen kanmenm yon pèp ki soude. E lè n ansanm, lè n met tèt nou ansanm, nou ka etone lemonn. Ok, mwen remèsye w pou ti tan an ke n te fè n ap pale. Yon plezi sa. God be with you. Alright. Yes, sir. Journaliste de l'année, journaliste de l'année, ki enpresyon w? M ka di ke m satisfè de prestasyon Roodensky Isidore, byen ke m panse ke match la n te ka genyen l, si reyèlman atakan nou te pi tranchan. Premyèman, aksyon Nazon jwenn lè l fè lob balon al deyò a. Epi answit, m panse ke yon nèg tankou Providence ta dwe pi pèkitan pou ban nou balon plis nan kare a. Donk apre sa, m kwè ke nou fè yon bon match, yon bòn dezyèm peryòd, e ke nou pare pou nou kapab monte yon ekip ki solid pou n al goumen nan mondyal la. Trè byen, mèsi anpil pou tan w, man. Yes. Yes, sir. Ki enpresyon w apre match sa la? Bon, bèl match. E m panse ke sa k te pi enpòtan se leson yo ke coach la li vrèman wè ki sa k merite travay, asosyasyon yo, ki sa k mache, ki sa k pa mache. Rezilta a tou satisfezan paske ou fè 1 a 1 avèk Islande nan yon match kote ke ou te gen tandans ke y ap domine tou nan yon pati nan match la. Donk yon bon rezilta epi n ap tann kisa mwa jen an pral bay. Trè byen. Bon djab, frè m. Anfòm, anfòm. Ibo Boss, ki enpresyon w de match sa la? W ap filme m? Èske w ap filme m? Kòman m fè p ap filme w la, frè m? Fò ti kanpe filme. Non, èske m live? Non, w pa live, monchè. Enben ok, fò ti kanpe m ka bon istwa.